Si ou se yon moun ki pase pa border an pou rantre Etazini, ou gen yon fòm I-94, ou imedyatman elijib pou genyen yon kat travay avèk sosyal ou. De dokiman sa yo ekstrèmeman enpòtan pou fonksyone nòmalman e legalman nan peyi a. Se de dokiman sa yo tou k ap ouvri pòt a yon pakèt opòtinite e avantaj ke ou genyen nan sistèm lan. M ap pwofite de videyo sa a pou m raple w ke travay san otorizasyon nan peyi Etazini se yon ak ilegal ke li ye. Pa okipe pesonn ki ka petèt di w e ke ou ka kòmanse san papye travay la. Petèt yo menm oubyen yon zanmi ke yo te konnen anpil moun fè l, yo pa janm gen anyen. Donk ou menm ou ka petèt al eseye fè l e malchans pou ou, imigrasyon okouran ki vin ba ou gwo pwoblèm. P ap dakò fè tout pakou sa a pou de twa jou oubyen pou yon ti sakrifis anplis pou vin gen pwoblèm avèk imigrasyon Etazini. E yon lòt konsèy ke m ap ba ou, si ou genyen ase de mwayen pou peye frè 410 dolè lan, mwen fòteman ankouraje w pou voye aplikasyon sa ale online apati de kont USCIS ou an olye ke ou voye li ale pa mèl avèk yon food stamp. Non sèlman l ap pi rapid, an menm tan w ap diminye pousantaj de chans ki te ka fè w fè erè e fè w pran yon pakèt tan nan koreksyon nan aplikasyon sa. Se te konsèy pa m pou ou a ou menm ki apèn vini Etazini, pa bliye pataje mesaj sa avèk yon lòt e ankò yon fwa, welcome to America, se te zanmi ou.